ye? It's Twin Station Talk, Fierce and Fabulous, ki la avè nou la. Nou nan kay la, wi. Fabulous. Si n ap tradui l, féroce, fabuleuse, non, fantastique, m kwè yo tradui l an kreyòl. Fabulous se fantastique an kreyòl? E sa m te wè, lè m mete l sou Google, e sa Google ban mwen. Anyway. Ou panse pa gon lòt tèm pou fewòs? Kòmsi m wè fewòs la parèt li twò rough, twò di. Li soti sou fewòs la. Anyway, jodi a, m te vle vin fon ti pale avè nou. Avan tou, nou te deside pran on desizyon. Aprè de sijesyon ke plizyè moun fè nou, pou nou fè majorite videyo nou, aktyèlman tout videyo k ap vini yo an kreyòl sèlman. Ka gen on videyo konsa ka gen ti anglè ladan l, espesyalman si n ap fè on videyo ki an rapò avèk lòt biznis nou an kote n ap fè kèlke aranjman fwi pou nou montre on moun. Ka gen on ti anglè k pati paske gen fwa nou pa konn mo a byen an kreyòl, ki jan yo tradui l. Non, e pa sèl nan videyo sa. Gen dwa pandan n ap pale la, kòmsi ou konnen lè w nan on peyi, ou plizoumwen pran lang lan. W asimile lang lan, so anvan kounye a w vin panse an anglè. Donk kounye a gen de lè, gen mo w ap chèche an kreyòl pou di, ou pa ka jwenn li se an anglè l ap plede vini. E gen mo k pa egziste, gen mo anglè k pa egziste an kreyòl. Fò w bay on bann esplikasyon pou esplike on grenn mo an anglè gen de lè. Donk, gen de lè, e lè w fin di mo an anglè, lè sa a mo kreyòl la vin nan tèt ou. Donk, you know, pa ba nou twòp ti bagay, you know. Men, you know, you know. Se pa enteresan n ap fè. You know, you know. Se pa enteresan n ap fè, se jis son abitid. Anyway, so nou jis vle di nou sa. Pa bliye, anvan n fè tout bagay, n ap fè yon ti poz la. Wè w kòmanse gade videyo a, kanpe. Al peze sou subscribe lan, peze sou abone an, lè fini ti klòch la, klike sou li. M ap ba w on 5 segonn pou fè l. 1, 2, 3, 4, 5. Kounye an mèt tounen. So, jodi an, sijè nou te vle pale, paske jan nou konnen ke nou, mwen menm ak Fabiola, se imigran nou ye nan Etazini. Donk, nou te vle pale de eksperyans nou, lè nou fèk rive Ozetazini. Donk, se Nou kite Ayiti a laj de 16 an, nou ta pral genyen 17 an. An 2000. 2000, ane 2000. So, nou vini un petit peu jeune. So, ou konnen lè w t Ayiti, sitou nou te gen paran ki strik, gon pakèt bagay nou pa konnen. Se sa yo di. Lè m ap pare pou m al soti, al fè gran panpan Ayiti, e lè sa yo pimpe m. Yo pimpe nou bò isit. But, ou konn tande yon pakèt Ayisyen yo di w ki kote yo, 3 kote Ayisyen plis al, yo di, lè y ap mande ki kote w prale, New York, Boston, Miami. But nou menm, nou fè eskal Miami, epi n al Boston dirèkteman. But, tranzisyon an t on ti jan parèt pi difisil pou madam sa. Non, ki tranzisyon? E pa vre. Nan lè lan? Oh. Non, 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 kòmsi, lè nou te Ayiti, kòmsi, ou pa konn wè lè w Ayiti, ou gon ide de Etazini, oswa gon seri de moun lè y Ayiti, yo ba w on ide oswa on fos ide de Etazini, ke Etazini se paradi sur la terre. E pa de sa m t ap pale w sèlman non. Non, tande non. Depi lè w moute avyon, ou kòmanse. Tande non, m konnen. So kounye a tout pèspektiv sa yo, kòmsi m gon kouzin mwen depi l al Etazini, oh m sot monte avyon, depi l wè avyon m pa ka tann pou m monte. Kounye a, li fè w gon eksitman pou monte avyon tou. Kounye a, lè m monte avyon, mwen m pa santi m byen. M di gad on tenten. Ou konn wè moun gen mal bato, men m genlè te gen mal avyon. Pa gen lè w te genyen l menm. Kounye a, kounye a se chiklèt yo ban mwen, bagay sa yo, but, m ka Sa se epòk lè avyon te konn bay manje. Lè sa, sa American Airlines nou te vwayaje, yo ba nou bon manje pou plen vant. Pou n al Miami. Apre sa, de Miami pou n al Boston, yo ba nou manje ankò. Anpil manje, nou pa menm ka fin manje menm. Nou pa menm ka fin manje. Donk, menm se kankou se chiklèt m te, m pa t malad pou manje a non, paske m te manje. But, apre sa, chiklèt m manje, kounye a lè nou, kòmsi, sitou lè m ta pral, lè n ap vini tou, kòmsi gen moun pwòch nou, ke nou te, ke nou t ap kite, ki fè nou kriye, kòmsi nou te tris. Nou te tris. So, m ka di sa te ladan tou nan tranzisyon. Nan tranzisyon ki fè m t on ti jan pi pa santi m byen. Epi lè nou. Ou te gen fyèv tou apre. Yeah, se lè nou rive Ozetazini. Imajine w soti nan yon peyi cho, nan yon peyi cho epi w rantre dirèkteman nan yon peyi frèt. Se pa mamyal. But lè nou pase Florida, paske se Florida nou pase nan imigrasyon. Kòmsi pou yo tcheke tout dokiman, tout bagay sa. Sa k pi rèd lan, Nou pa pale anglè. Kounye a se ti anglè nou te konn aprann. N ap teke grenn. Nou te konn aprann nan ti klas, nan klas anglè nou te gen. Byen ke kòmsi pou nou, nou pa t konn, paske lè nou fin fè tès la, nou bliye sa k te konn nan tès la. Ah, espesyalman mwen menm. Sa vre, m te fò nan sa. Donk kounye a la, pou wè n ap teke grenn, se te mwen menm, Fabiola, avèk de frè nou, avèk manman m. Paske papa m te gentan. Papa m te gentan Etazini. So kounye a pou wè n ap teke grenn, manman m la ap teke grenn, nou tout ap teke grenn pou yo ka ede nou. Nou te jwenn kèk Ayisyen ede nou? M pa kwè non. Non, se kèk anglè nou, youn teke sa la, sa teke sa la. Bon, nou debouye nou paske nou pa rate avyon nou, nou pa rate nou sove. Erezman avyon an te an reta tou. Nou pa rate, paske yo fè n fè anpil tan nan imigrasyon, paske m kwè se te nou 5. Se te nou 5, yeah. Nou 5 lan. So, apre sa, lè nou vin pran avyon an, papa m vin chèche nou. Pou n ap gade. But Fabienne te fè frèt, te fè frèt. Epi kòmsi mwen menm m te gentan gen yon fyèv nan san. Paske soti nan cho an vin nan frèt lan. Boston depi an mwa septanm alepòk, kòmanse gen bon fredi. Ah, fredi a te rèd. Donk kounye a, kòmsi m ap gade bèl limyè, m ap gade, you know, nou kontan but an menm tan nou tris. Yeah. Yonn nan bagay ki te komik, lè nou fèk move, konnen vin al lekòl, lè n al lekòl, kon lè te tèlman fè frèt, nou tèlman pa abitye a fredi a, y achte kot pou nou, nou mete djakèt sou djakèt sou djakèt. Nou te gentan maybe gen yon semèn ou 2 semèn lekòl deja. Fabienne mete djakèt sou li, plen kò l, boure pou fredi. Epi, li rive lekòl, nou monte bis, n al lekòl, paske bis ki pase pran nou. Nou monte bis la, epi lè yo mande, y ap mande devwa yo, e lè sa Fabienne reyalize ke l pa gen valiz. Non, e pa devwa, e lè m ap desann bis lan. M rive lekòl, m lè m ap desann bis lan, m reyalize ke m pa gen valiz mwen sou do m. Tèlman santi do m lou, m panse valiz mwen sou do m. Bon, yon bagay nou reyalize, an Ayiti, menm lè yon moun pa pale anglè, ti kou a nou pran nan klas yo, de, kounye a li pi bonè yo fè, pi bonè nan, nou te pran nan sizyèm, nou te fè, m rive jis a segonn. Lè w pran klas sa yo, ou panse w pa retni yon pakèt nan enfòmasyon anglè a, nou ka pa ka pale anglè, but nou gon bon baz pou ekri anglè. Nou vin reyalize sa lè nou vin al nan lekòl nan, paske yo te kòmanse mete n nan klas yo rele ESL, pou n kòmanse pran l piti piti. Nan lekòl yo te mete n nan, paske nan zòn kote nou te rete, se te yon zòn kote ke Ayisyen gen Ayisyen, but yo pa t anpil. Anpil kote ke yo te gen bagay an kreyòl pou yo. So, lekòl nou te, tout bagay te an anglè. Nou te, m kwè te gen yon sèl pwofesè ki te pale kreyòl, but li te la pou l ede pou l ede lòt elèv tout imigran yo, kòmsi si yo ni nan panyòl, ni nan kreyòl. Donk, kounye a, pa menm tout lòt imigran yo tou, menm lè yo pa pale. Plis, So, kounye a, lè yo mete, yo gen sa rele ESL lan, se English as a Second Language, anglè kòm yon dezyèm lang. Donk kounye a yo mete n nan premye a, premye a. Lè yo mete n, nou pa menm fè yon semèn ladan. Paske yo wè nivo n twò wo pou li. Nivo n twò wo pou li, so m kwè sou 2, 3 semèn yo yo mete n nan dezyèm. Lè n nan dezyèm nan. Non, nou te gen 2. Yo te ba nou 2 klas ki ESL 1. So kounye a, gen youn yo te ka chanje n lòt la, orè a pa t pèmèt. Yon lòt bagay ankò m reyalize tou, tankou matyè ke nou etidye an Ayiti, tankou biyoloji, chimi, fizik, syans yo, matematik. Nou panse, paske an Ayiti, nou, le plus souvent nou pa gen chwa. Depi e nan klas la, yo bay tout klas yo oblije pran tout. Bò isit, gen de fwa ou konn gen chwa pou pran biyoloji, ou pa oblije pran fizik. Ou pran fizik, ou pa oblije pran chimi. Ou pran, so nan high school ou te gen chwa sa. Sa depan de kisa w vle al aprann nan inivèsite. But le fait que nou te gen yon bon baz depi an Ayiti, lè n vin rive malgre n pa t gen anglè, lè n ap vin gade yon seri de konsèp nan sa ba lan, nou te gen yon konpreyansyon de sa n t ap li, de sa pwofesè yo t ap di. Imajine yon elèv ki pale anglè k fèt isit ap fè C, ti mwayèn ba, nou menm nou vin ap fè gwo mwayèn ladan. Ebyen paske sa k pase, sijè sa yo se sijè ki inivèsèl. Lang lan gen dwa chanje but matyè lan fè yo rete menm bagay. Donk, lè nou rive lòt bò a, te gen moun ki t ap fè enteresan avè nou, fè zuzu avè nou, yon seri de Ayisyen ki pwopòze yo pa t pale anglè. Nou fè, paske mwen menm a Fabiola, nou fè 2 dènye ane nan high school, nou fè onzyèm grade avèk douzyèm grade. Sa yo konsidere kòm reto filo. Yeah. So nou fè 2 klas sa yo nan lè n rive. Men kòmsi premye ane an, yo te mete n nan, ou konnen tou jan nou konpetitif an Ayiti, kòmsi lè w al lekòl, mwen menm m te deja konpetitif. Yeah. M te konn premye, dezyèm nan lekòl nan Katresò, donk mwen menm, dayè manman m pa t aksepte move mwayèn tou lakay li. Nou pa t gen lechwa ke. Donk, kòmsi, ke n te pale lang, ke n pa t pale lang lan, m pa t vle pou m ap fè move nòt. Donk, kounye a, li fè n, li pouse n fè plis efò pou n aprann anglè an tou. Lè nou nan klas, Lè nou al kas, menm Ayisyen parèy nou, m di nou, ou pale kreyòl? Non, m pa, I don't speak Creole. Kòmsi y ap fè, epi, but te gen de twa ki pa t nan enterese sa. Yo annik wè nou, yo anbrase nou, kòmsi yo ankadre nou, si n bezwen yon bagay, yo ede nou. Aprè sa, nan klas, te gen yon seri, menm Ameriken yo, lefè ke nou pa pale lang lan, yo pa lè y ap fè gwoup, lè y ap fè gwoup, yo pa vle. Kounye a, so kounye a, yon bann nan nou Ayisyen vin nan gwoup ansanm kounye a, gwoup nou ap, se briye n ap briye, briye n ap briye, briye, briye. Kounye a, tout vin ap goumen pou yo nan menm gwoup avè nou. Kounye a, m sonje, te gen yon epòk, epòk egzamen, yo konn fè, yo separe klas la an de, epi y ap poze n kesyon, lè konsa, ou gen 10 pwen ekstra sou egzamen an. Yo tèlman vin wè m travay byen, depi y ap fè gwoup, si m, menm si m manke yon moun nan lòt gwoup la, oh Fabiola konte pou de. Lè fini. Lè konsa, anpil presyon. So, e pou, bon, nan matematik, nou tout te briye, ni mwen menm, ni frè m nan, ni Fabiola, tou lè de frè m yo, nou briye, yo ba nou sètifika dekselans lè n ap gradye. Anpil fwa, kankou pwofesè a. Nou tou lè de gradye a onè. Ya. Anpil fwa pwofesè yo, yo di, ah, al sou tablo a, montre elèv yo jan w fè pa w la. Paske nou gen dwa al kote yo, nou di, men kòman n fè l wi? Oh, pa w la pi fasil, al montre yo. Wi. Lè fini, si l ap fè egzamen, oh, depi Fabiola poko fini, nou poko ka leve. Nou poko ka leve. Nou poko ka leve, sa vle di. Sa vle di, ba, nou poko fini vre, se kouri n ap kouri soti, nou pa fin fè egzamen an vre. So, lè konsa, gen fwa konn gade n dwòl tou, wi. But, youn nan bagay ke nou te rankontre tou, kote ke te gen kèk elèv ki te fè n pè pale. Nou, kòmsi nou te pè pale paske aksan nou te fò anpil. Nou toujou gen aksan, but li pa menm jan. But aksan te tèlman fò, depi n di yon bagay, yo tonbe ri nou. Yeah. Depi pwofesè a mande pou n li, yo tonbe. But gon lè, gen nan pwofesè yo ki di konsa, ah, nou chita n ap ri l lè l ap pale, pa vre? Nou menm n ap fè di, tankou sa vle di ap fè 5 sou 20, 4 sou 20. 4 sou 20, bagay sa yo, but li menm, ki konn kisa l ap fè? L ap fè 18 sou 20, 17, 18, 19, 20 sou 20. Se pou w ap ri l, kontinye ri l. L ap pase, l ap kite w dèyè. Yeah. But apre sa, kòmsi, nou te gen kèk bon eksperyans. But, ban m di nou, ou konn lè w Ayiti, ou wè reklam nan televizyon, ou wè hamburger, ou wè gwosè yo ye, nan ba, ha? Lè n rive, Fake news, move nouvèl. E pa sa ankò, devenn pa ki bò m al eseye hamburger? McDonald? Non. Ki bò? Ki bò te Nan kafeterya lekòl la. Oh, yeah, yeah, yeah. Kounye a, m al pran hamburger, m gentan kontan, m pral, oh, m annik pran dan. M di, oh! Sa bagay sa ye? M jete l. M sonje premye fwa nou goute lèt galon bò isit. Men nou, m pa t ka bwè lèt galon bò isit. Nou fè 2, 3 mwa nou pa janm bwè lèt galon. Nou pa janm, nou prèske pa bwè lèt. Se kenn lèt la yo te oblije achte pou nou. Ya, lèt kenn lèt kanasyon an. But kounye a nou fin abitye avè l. But lè n te fèk vini, Pou nou wa di se te dlo. Se te dlo. An m la, m di genlè pito te ban m lèt sinistrè olye ban m lèt sa. Tèlman kòmsi nou pa t bay lèt la. An Ayiti, n te gen sèvant. An Ayiti, sèl sa n te konn worry about se devwa nou. On lè konsa, manman m konn di on jou nan semèn nan e nou pou fè tout travay nan kay la, ba sèvant lan on break. Men, lè n vin bò isit, n al lekòl, nou fè manje, nou netwaye, e n oblije al travay paske lè w bezwen ti zafè w, tout w ap mande, lè w mande manman, papa, yo di w non. Yo di w non. Kounye a, lè w gen lajan pa w, ou ka fè sa w vle avè l. Kounye a, ou oblije al travay pou w antre on ti kòb pou ou, epi pou ede yo tou nan pwosè a, ou konprann? So. Men kòmsi lè n t Ayiti vre, m ka di, nou te ti prensès. Yeah. Byen ke kòmsi, ou konn wè, ou te konn panse ke se moun ki te gen plis lajan. Kòmsi m pa ka di nou te nan moun ki te, nou te nan middle class, mwayen klas la. Men, lè m vin bò isit, m di, kòmsi, e kòmsi m wè m pa t nan mwayèn klas la. Yeah, because ou wè se yon prensès ou te ye. Paske nou pa gen bagay nou te vin ap enkyete nou de li ke nou pa t fè, nou pa t gen enkyetid sa yo. Lè n t ann Ayiti, pa te gen nou te pi piti, nou te gen manman nou ki t ap kouvri nou nan yon pakèt bagay pou n pa santi yo. So. Yeah, but e depi lè n vini, nou gentan wè l tou, paske nou vini a 16 an. But eksperyans nou an, lè n te fèk vini, t on ti jan, li te pran tan, gen de, espesyalman a lang nan pou nou adapte. Fredi a. M pa janm abitye a fredi a pou jis kounya. Pou jis kounya, m still pa vle wè l a je. M oblije, kote m ye a, m gen ti jakèt mwen. Nèj la m pa vle wè l menm mwen. Pele nèj la m pa vle wè l menm, menm, menm. Men yonn nan rezon k fè m kite Massachusetts, Boston pou m vin Georgia. Sa vle di, malgre konn fè ti fredi nan Georgia, but pa nan nivo pa nan nivo Boston epi pa gen nèj la, vrèman. So, si gen nèj, li pa fè anpil tan menm. M poko vrèman pele snow isit. So, pou mwen, sa pa yon pwoblèm. Yeah. Paske ba leta m soti, li gentan fonn. Boston. But Boston, ooh, rele So, experience, lè n te fèk vini, li yon ti jan ba, m pa konnen si gen nan nou ki antre Ozetazini etan nou piti, ki fè yon lòt ki fè yon lòt eksperyans, nou ka toujou pataje sa avè nou nan kòmantè yo. Oubyen n ka si n gen lòt kesyon n ta renmen poze. E m ka di tou youn nan bon bagay yo tou nou menm lè nou te move bò isit, nou te vin viv avèk paran nou, manman n ak papa nou. Donk kòmsi, men menm m ka di mwen menm li te yon ajisteman pou mwen paske m pa t abitye a papa m. So e mwen ki te bon timoun nan Ayiti m vin tounen rebelyon bò isit paske. Sa vle di la, si l te bon timoun Ayiti, si l te bon timoun Ayiti mwen, mwen te move timoun nan? Sa vle di la? Non, m pa t move timoun non. Sa l konsidere kòm m te gen ti menaj li pa t genyen. E sa l rele move timoun nan. Ki moun ann Ayiti ki te nan laj 14, 15 an ki pa t gen ti menaj? Oh oh, li, oh mezanmi. So, men kòmsi nou vin, I don't know, nou vin adapte nou avèk, pi byen paske se manman n ak papa n. Nou ti jan diferan. M pa di ke lòt moun maltrete timoun nan, but kòmsi lè w pa ka manman w ak ka papa w, ou on ti jan stil ap mache sou 13 pou pa pile 14. Kote lè w ka manman w lan, ou on ti jan santi w pi chèmèt, chèmètrès. Yeah, even though y ap still rale zòrèy ou wi, men li pa menm bagay lan. Yeah, so. So m te jis vle moutre nou on ti aspè de jumelles yo, ki kote nou soti, ki tranzisyon an te pou nou. On kòmansman, paske gen lòt gen lòt bagay toujou, but pa ezite poze nou kesyon pou nou konnen si gon bagay ou ta renmen ke nou pale, ki eksperyans nou kòm jumelles and stuff like that. So, yeah, paske m vin reyalize tou youn nan bagay ke nou ka fokis tou, se kòmsi se nou se moun ki fèt Ayiti, ki leve Ayiti, epi nou gen eksperyans sot Ayiti, vin an Etazini e ap viv an Etazini, so gon pèspektiv de Etazini ke nou ka bay baze sou eksperyans pa nou. Donk, n ap vini avèk lòt sijè sou sa tou. Ou wè m ap gade la? Nou pase plis tan isit wi ke an Ayiti. Yeah. Nou fin granmoun. Anyway, se te yon plezi pou nou pataje yon ti moso de nou menm avèk nou. Pa bliye abòne a chèn nan, pataje, pataje, klike sou ti klòch la pou lè nou lage videyo yo. Definitivman. E nou renmen nou, ke Bondye beni nou, pran prekosyon. Rete sen e sof, lave men nou, pa ekspoze tèt nou, pa soti si l pa nesesè. Pa soti, pran bagay la serye, li trè serye, pa soti si l pa nesesè. Ok, nou renmen w, ke Bondye beni nou tout. Fierce and Fabulous out.